Nèg, ou pa rive nan laj pou pa ka monte tèren. Se pou al nan lapriyè. E pa sèlman lè w pèdi djòb ou pou priye. Non, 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 non. It's not the only one reason to pray. When you lose your job, you have to go back, go fall down on your knees and pray God. But when you feel weak, you cannot play your role. Go to God and ask God, please have mercy on me. Ede w, paske ou gon travay pou fè. Pa gen jwèt nan sa, se pou priye Bondye. Ou priye Bondye pou ke Bondye ede w. Paske pa gon ti detay ki echape a la puissance de Dieu. E mi sa, jan l fè l la, e kòmsi depi ke li mete w la, moun nan la kòm madanm ou, epi w toujou swaf yon lòt moun. Men fò w wè w anba enfliyans. Ou anba enfliyans. Ou pa ka ou gen mari w la, men ou pi anvi avèk yon lòt moun ke mari w. Ou pi anvi avèk yon lòt moun ke madanm ou. Non, se pou lapriyè. Ou lapriyè Bondye. Yes. Fò w feel good when you got your wife at your side. You feel good when your husband is li la. Lapè Bondye avè w. Gen moun nan ki se sèlman anndan kay la l ka kenbe men madanm nan. Men nan lari a, nan legliz la, gade nou va di se yon ènmi li ye pou li, li pap chita kote l, li pap pale avè l, li pap an di anyen kòmsi e se la. Non! Se madanm ou li ye. Fò l close ou. Fò l close ou avè Bondye avè w. Mwen m di w ke lè w bay sa ou bay Jezabèl kote pou l pase. Ou bay Jezabèl kote pou l pase. Don't say in your, I'm so strong, I can live without my wife. Liar. You just cannot. The Bible knows that you cannot live by yourself. Because the Bible says in Genesis that it's not good to man to be alone. Li konnen, Bib la konnen ou pa kapab. Ou vin chèche kantamò kapab. Non, ou pa kapab. Amen. Donk, se pou w degaje w pou ke ou fè sa, pou pa bay ènmi an kote pou l pase. Amen, Bondye avè w. Gen de lè, se pa kapab ou kapab, men monchè, se yon obligasyon li ye. M pa ta renmen nan swaf li pou l al mache gade sa k ap pase deyò a. Monchè, ban m plen vant li. M konnen ke l sòti vant plen. Li antre, ou plen vant li. Se pou ou li ye, pa gen anyen w ap pèdi nan sa. Pafwa, Bondye wè ou fè sa w gen pou w fè a. Se te ke si li menm nan sa prete l, l al fè yon bagay deyò, ou desann sou jenou w, Seyè, m te fè sa w te di m fè a wi. Aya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 y. Men lè Bondye wè w te nan fè chichadò, ou te nan anbago, men l kite w mele. Men lè w te fè sa w gen pou w fè a, ou ka al kot Bondye, di, Seyè, I have played my role. Now it's your turn. It's your turn. La m pa ka rive la non. Sa m gen m fè a m fè l. Rès la. Lapè Bondye avè w legliz. So sa li vrèman enpòtan pou n goumen kont Jezabèl sa a k ap devèse legliz la, k ap ranvèse legliz la. E m di w sa ankò, talking about sex it's nothing evil. There is nothing evil in talking about sex. It's normal because everyone here, tout moun la yo konn sa k rele sèks, pa gen anyen de dyab ladan, pa gen anyen de chanèl ladan, se nòmal. E dayè, pale de li, pa pale de li, si e pa yè se jodi a, si e pa jodi a e demen, lapè Bondye avè w sa la. Non, non, se yon bagay ki nòmal, li fè pati de lavi, fò w veye sa. Donk nou dwe pale de sa pou ka konn kòman paske legliz ap chavire, legliz ap chavire tèlke medam yo refize fè sa yo gen pou yo fè, mesye yo refize fè sa pou yo fè, epi menm si w wè moun yo nice, yo pale ansanm, e la a, men kou yo vire la a, youn pa pale ak lòt, se chen ak chat, e di m sa w vle, tout moun renmen moun ki atire yo. Tout moun renmen moun ki fè yo santi yo byen. Men lè w kite sè a ap fè l santi l byen, men kou l bò kote w, ou tounen yon chen pou kole dan sou li. Se nòmal aske pa pèdi l jodi, w ap pèdi l demen. E pa Bondye ki pral kenbe l pou ou. Bondye ap fè sa l gen pou l fè, men ou menm, fò w degaje w pou w kenbe l. Lapè Bondye avè w. Le twazyèm domèn, twazyèm bagay ki bay pwoblèm, li jwe, se nan finans. Sa, yon bagay ekstwòdinè. Nan finans lan, li mete yon bagay kote ke afè kòb tèlman bay tèt chaje. Gen moun nan mon frè, wa di ke l gon san, kote kòb pa la, se anba twou tè pou l sere l. Gade, gade, let me tell you something. Money is something you have to manage with the presence of the Lord. Paske ou pa jere kòb ou selon Bondye, w ap nan pwoblèm. You know God has a part in your money. And the rest your wife, your husband, li gen dwa ladan. Pitit ou, se pou yo li ye. Afè sere kòb anba twou tè. You become a liar because every time you lie to your wife, you lie to your husband. You got money in your pocket and you say that your pocket is empty. And God is not. at your side by acting like this. Bondye pa dakò avè w. Ou vin mantè, kòb la la, ou di w pa genyen l. Epi lè y al sote sou li, ou di, ah, Sè Jacqueline te ban m kenbe sa pou l al depoze, etsetera. M pral di w, kòb bay pwoblèm. M mande w tanpri, tanpri, yo di ke Jezabèl sèvi ak sa pou l bay pwoblèm. M raple m te pale w deja de mesye sa ki pa janm vle antre nan kay li avèk bous li. Anvan l antre, li chache yon chache nwa, li mete l dèyè pòt la, epi l antre san bous la. S on nèg, li di l razè lendi, l razè madi, l razè mèkredi, l razè jedi, l razè vandredi, li razè samdi. E kòm s on nèg k ap viv ak pòch li empty every time. No one can have empty pocket every time. If you are working one day a month, you got money in your pocket, right? Ou tout ou di pòch ou empty, epi monchè gon lè misye pran nan zip paske gon lè kote misye met kòb bous la nan yon sachè nwa dèyè pòt la, epi l antre. Vwasi ke madanm nan te bliye met grapich deyò. Epi l tande kamyon an ap pase, li kouri al nan twalèt la, li pran sachè a, l al nan kwizin nan, li pran sachè a, men lè l gad dèyè pòt la, li wè yon sachè nwa tou, li pran l tou, met tout nan grapich. Kamyon pase, pran tout. Se lè misye leve, misye ap di, te gen yon sachè nwa dèyè a. Dam nan di, wi, te gen yon sachè grapich dèyè pòt la, m lage l bay kamyon an. E lè a madanm nan ap konnen se bous li ki te ladan l, se la l sere bous la pou l pa rantre avè l. Mande w, tanpri, pito w pèdi de gouden, pito w pèdi de gouden, men w viv an pè nan fwaye w. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki egoyis twòp, gen moun ki tèlman, yo di aske yo, gen moun ki gran depansè, m konnen sa. Gen moun ki pa gen limit, gen moun ki pa planifye depans yo. Men an verite, pito w dakò w fè defisi, men w viv an pè. Ou pa bay Jezabèl kote pou l pase. Lapè Bondye avè w. Gen de kont ou fin fè pou 20 dola. Ou anvi bay 50 pou repare pou vye pawòl ke w te di. Ou anvi bay 100 pou repare tò ke pou 20 dola w te fè. Lapè Bondye avè w. Pou w ka gen lapè w, bay lajan limit li. Lapè Bondye avè w. M konnen fò w ekonomize. It's always good to save. But you know what? Pa kite saving vin kraze lapè fwaye w. Pou la sa se pou l règ ou bay li. Lapè Bondye avè w. Lòt domèn ankò mwen genyen mes frères et sœurs pou m ka kontinye se timoun. Bib la di timoun se yon lòt domèn ke Jezabèl itilize. Sa se li menm te gen plis pwoblèm pou konprann. Lè m al chache epi yo di ke kisa w konnen? Gen moun Jezabèl fè yo gen yon steril li kenbe matris yo se lapriyè pou ale. Men gen kèk moun ki konnen fò y al lapriyè pou Bondye libere yo pou gen ba yo timoun. Men gen moun tou, lè yo gade ane pase, ane pa vini, epi l di se nan mesye a pwoblèm nan ye, epi l al gade bò la. Li di se nan mesye a pwoblèm nan ye, epi sa w tande a la, l al fè yon pasaj deyò pou l wè tout bon vre, èske li menm li pa ka ansent. Epi bagay sa bay anpil pwoblèm, kote gen anpil fwaye kraze, nèg la gen lontan l ap nouri yon timoun nan kay la, epi kou l al fè yon tès, lè l gade l wè se pa pou li timoun nan te ye, Sa l ye, madanm nan te di l pa ka gen ankò, gen de fwaye kraze, gen de fwaye ke n konnen non, men frè e sè fò n goumen pou sa, fò n goumen pou ke timoun pa bay pwoblèm nan fwaye. Lapè Bondye avè w, nou gen timoun glwa a Dye, nou pa gen timoun ke volonte Bondye fèt, men n ap lapriyè pou Bondye bay timoun. Men kou ke ou rive nan yon nivo kote ke w ap goumen, w ap goumen, epi tou timoun ap bay, non, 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 fò w aprann jere sa, fò w aprann jere sa. Mwen menm konn anpil fwaye kraze sèlman poutèt sa. Mesye a ale, epi mesye a gon kout lang ki fèt ki di timoun nan pa pou li. Epi misye veye dam nan, l sove ak pitit la, l al fè yon tès. Epi lè li desi. An Ayiti gon pakèt fwaye, gen timoun nan ki genyen 12 an. Lè yo fin aplike rezidans pou li, anbasad manke fè, mande fè tès. Sa 12 an, 13 an, nèg la ap konnen timoun sa pa pou li. Nou mande pou moun legliz isit la pa kite timoun mete fwaye w tèt anba. Paske Jezabèl ap jwe ak sa. Lapè Bondye avè w. Jezabèl ap jwe ak sa. Se pou non Bondye beni. Se pou non Bondye beni. Lapè Bondye avè w. E gen de bagay ankò. Men menm ki pa ase entèlijan, w ap joure devan yo. Pi pandan w ap joure devan yo a, piske de moun ap joure, yo pran w kan. Yo pran w kan. Sa k pran pou manman l lan, li prè pou l derespekte w. Sa k pran pou papa l la, li prè pou l derespekte manman an. E m pral di w bagay, menm si w wè l pran pou manman an, gon lè kanmenm, lè l nan pwoblèm a manman an, gon jou Bondye bay manman an, li rale l, li lage l. Papa m te gen rezon avè w. Ah, m pa gen moun avè m. Fò w ase entèlijan pou. pou ke jwe pou timoun sa yo pa kraze fwaye a nan men w. Paske m pral di w yon bagay, ou mèt renmen yo kou w renmen yo, gon lè k ap rive, y ap pran w jwenn gen bagay yo al fè wout yo, ou menm sèlman avèk ti granmoun ou an k ap rete. Pa gen moun avè w. Pa gen moun avèk ou non. Vle pa vle, paske depi w wè yo over 18, they got only one project in mind. M bezwen yon moun, m bezwen yon moun. Lè w moun nan, si yo gen tan, y a pase vizite w. Sometimes, they don't even have time to visit you. Kote ou pitit mwen? Ah manman m bizi, m lekòl, m nan djòb, m nan bizi, m lekòl. Epi kounye a, sèl kiyès ki nan kay la avè w? Moun ou t ap bay tò, moun ou t ap goumen avè l la, moun ou pa t vle wè a poutèt timoun nan, timoun nan ap viv kounye a la. Ou konn sa k pi rèd? Se kote yo menm wont prezante w kòm manman. Anglè a pa bon. Mwen pa fè manman m pale devan moun sa yo. Lapè Bondye avè w legliz la. Ou fin divòse a mari w, mari w dozado avè w pou tèt li, lè l fini kounye a la, l wont prezante w nan lekòl, li wont prezante w bay zanmi yo, poutèt anglè w pa bon. Lapè Bondye avè w, se pitit mwen w ye, men tout ap tande m la. M renmen nou anpil, men bò kot madanm mwen ret nan wòl nou, paske m konnen se la nou la pwovizwaman, ah Bondye avè w, renmen pa renmen l fò l ale, tolere l pa tolere l fò l ale, gon lè k ap rive si l pa ale w ap mande what's going on, sanble timoun mwen pa nòmal, ah Bondye avè w wi, gon kote w rive wè si l pa ale w al nan lapriyè pou Bondye tanpri Seyè voye yon moun pran l nan men m non. Gade legliz la pa konprann sa n ap di, legliz la pa konprann sa n ap di, legliz la pa konprann. Ou mèt te renmen l kou renmen l, a si l ale w byen kontan, lapè Bondye avè l. E lè l ale, lè l ale, se ti granmoun nan, lapè Bondye avè l. Moun sa w t ap fè konplo ak lòt pitit moun yo kont li a, se li ret nan men w. Kounye a, jwèt pou nou de. Lapè avè w legliz la. Donk fò w goumen kont sa. Fò w goumen kont sa paske aktyèlman Bib la te di ke nan dènye tan timoun ap rebèl a paran yo. Fòk yon timoun wotman espirityèl pou l renmen paran l, pou l respekte paran l. Paske gon demon nan ventan an menm ki pran timoun nan drese l kont paran. Se Bib la di nan ventan sa a ap gon dyab k ap fè sa sèlman. Menm si sa w di timoun nan pa anyen, epi timoun nan sòt ap gonfle, l ap gonfle. Pou li menm li wè l gen rezon. Se ke se dyab k ap aji nan li. Fò n veye! Veye ak sa. E pa tout repons yon timoun ba w ou ba l tò. Kèlfwa e pa menm timoun nan menm ki ba li. Ap m pa gen moun avè m. Vle l kont ou. Donk ou menm kounye a fò w ap veye. Fò w ap veye. Zafè nan legliz la, mwen menm mwen mande si yon timoun pa respekte paran l, pa mete l nan okenn ministè. Pa mete l nan praise, pa mete l nan mizik, pa mete l nan koral, pa mete, fò l respekte manman l anvan. Li pa respekte manman l, li pa ka nan komite, li pa ka nan sesi paske respekte paran se yon obligasyon biblik li ye. Se labib ki di li, Honore ton père et ta mère. Ou pa kab ankouraje l de respekte manman ni, ankouraje l de respekte papa l. Ap di, o wi, se bonm li ye, se imigran li ye, men si pa t imigran, ou pa t ap janm sitizen ou menm. Apa moun, si ki sa k fè w sitizen jodi a? Paske li menm li te imigran. Ou vin pran pòz sesi sela ou, tout sa w ye a se li k fè w sa. Si w bèl, se paske l ka fè bèl pitit ki fè w bèl. Si w byen kanpe, se paske l ka fè pitit ki byen kanpe ki fè w byen kanpe. Si w gen entèlijans, se paske l ka fè pitit ki gen entèlijans. Pa gen anyen w ye la a san ke se pa li. Men non, men kòm Ayisyen menm, Ayisyen gon san renmen sezi. Yo wè yo nan yon peyi, gwo peyi, epi yo sezi, epi yo pran, ah, se moun Ayiti. Moun Ayiti de wa, se la k rasin ou, se la w sòti. Ou mèt menm si w gen N nan paspò w, ou pa lòt bagay. Ou Ayisyen tèt ye, Ayisyen tèt ye. Menm si w grimèl, Ayisyen tèt ye. Lapè Bondye avè w, se pou w respekte yo. Respekte manman w. Have respect for your mom. You have to respect your dad. Menm si l pa konn li. E se li k mete w la. Mande pou pyès moun isi a, jès timoun isi a. Gade, ou pa dwe koz fwaye manman w kraze, ou pa dwe koz fwaye papa w kraze. Se pou w respekte yo. E si w wè gon bagay k ap pouse w pou pale lèd avèk yo, sa k ap pouse w la rele lespri de Jezabèl ki se yon demon. Ki se yon demon k ap travay nan tan sa a.